Ou bezwen entèvni nan, sa w pèche nan pwogram ayisyen. Ou nan Tony Mix, ou nan Sendomeng, kounye a w nan la rue des jeunes, w ap chèche, epi nan tcha, epi fè yon pakèt makak, epi vin mande moun entèvyou, pakèt grimas ap ranse sou Facebook, epi vin bay. Bon, men pa nan mikwo m l ap pale mwen menm. Tout tan misye pa pale di l se ayisyen, li p ap janm pale nan mikwo Guy Wewe. Kiyès ou ye pou w ap di nèg la fò l aji pou l di l se ayisyen, w ap ba l entèvyou. Kit ou ba l entèvyou, l ap toujou ret Dibango. Kit ou, dayè l gen view pase nou tout. Dibango gen view pase ni ou menm, ni tout moun. Ou mèt moulen yo, remoulen yo, paske odas li a rive sou ayisyen. Dibango pa ka fè w vin plis ke jan w ye a, li pa ka fè w vin pi ba ke jan w ye a. Chak moun itilize fason yo pou yo fonksyone. Nou menm Ayisyen kite sousou, kite ipokrit. Ou pa ka pran timoun 18 ans ki ka fè bon mizik wi sak pi bèl la li ka fè bon mizik wi epi nou tenten kenbe nou grivwaze nan grimas tenten epi sa misye ap mache fè nan pwogram ayisyen li pa ayisyen ou bezwen entèvyou nan sa w pèche nan pwogram ayisyen ou nan Tony Mix ou nan Sendomeng kounye a w nan la rue des jeunes w ap chèche epi nan tcha epi fè yon pakèt makak epi vin mande moun entèvyou pakèt grimas ap ranse sou Facebook epi vin bay bon men pa nan mikwo m l ap pale mwen menm. Tout tan misye pa pale di l se ayisyen li p ap janm pale nan mikwo Guy Wewe. E m te bay misye pale m ap di nou pou ki rezon. E m trè enève. M bay misye pale, se paske dam nan di a, si nou konnen Guy Wewe pa t ap bay misye pale, nou pa t bezwen fè m vini. M di m ka ba w pale men m p ap pale avè w. E sa si nou vle pran l fè l viral. Nou preche jenès la rezinye twòp akoz mizè ak grangou. Lè w jèn, se ankadreman yo ba w yo fè w fè efò. Se efò pou misye fè. Don't be acting like you everything pou ap di nèg la sa poul fè avil ou sil dil sa ayisyen wap fè entèvyou avèl kit ou fè entèvyou avèl kit ou pa fè entèvyou avèl i resterai toujou Dibango dayè li pat bezwen entèvyou la poul te Dibango li pat bezwen pèmisyon poul te Dibango li pa pitit ou li pa kouzen w li pa tonton just do what you gotta do se sa fè mwen menm ou wè sou Facebook la la gen moun ki ka dim sanwont non m adopte yon teknik tou kòm blan lè lap fè biznis kòman blan an fè lè lap fè biznis li pa nan santiman. Li pa nan ògeye. Men nou menm Ayisyen, n ap fè biznis, n ap foure djòl nou nan biznis moun. Kiyès ou ye pou w ap di nèg la fò l aji pou l di l se Ayisyen, w ap ba l entèvyou. Kit ou ba l entèvyou, l ap toujou ret Dibango. Kit ou, dayè l gen view pase nou tout. Dibango gen view pase ni ou menm, ni tout moun. Ou mèt moulen yo, remoulen yo, paske odas li a rive sou Ayisyen. You need to understand that. Kominote w la, si w pa odasye, ou p ap ka viv ladan l. Ou konprann? Yes of course anpil nan nou pè bay Dibango entèvyou paske Dibango pale fransè, patisip pase l yo vyèj nan tèt li, patisip pase l yo enpòtan, and then gen anpil nan nou tou nou pa pale fransè se djòl nou nap fè fè djòl gouyad epi bay moun enpresyon ke nou pale fransè epi men kòman kaka voye. Se sa pou nou dim nan kominote paske nou tout sou blòf. Pandan wap eksplike Dibango men sa poul ta fè lavil la nou tout sou blòf. Konbyen nan nou ki tal lekòl pou nou fè sa nap fè jodi a la? None of you. Ou just vin la, gen miksè, gen bagay, gen sesi, ou kòdone 4 memwa, ou fè kaka, epi boom, ou frape l nan kominote a. And then patnè k rele Joseph la gen plis ke konbyen tan lap travay avè w. Dayè l te gen aksè sou paj ou a pou l poste 10 pou l fè bagay. Lè lap fè foto nou, paske gen kèk bagay fò w eseye konprann ou pa ka fè l pou kò w. Ou pa ka pandan wap filme, wap bay entèvyou pou wap fè foto pou kò w. Ke lè w vle l ou non wap bezwen. Kankou fransè a di, on a toujours besoin de plus petit que soi. W ap toujou bezwen yon lòt moun ki pou fè foto a pou ou, pou di, this is how you look like when you doing this interview. That's it. And se pwoblèm sa nou genyen. W ap di Dibango, yo pa ayè w pou konseye. Nou te ayè w, at least pou te bay yon big up pou yon pwogram lendi an. So ou pa dakò, that's okay. Se medya w ye, you need to understand your value in this community. Pèsòn pa vin tcheke w paske yo bezwen kiss bonda w, non. Yo just tcheke w because we respect your energy. Guy Wewe, what can we do? What can we do, Guy Wewe? E mwen pwouve l pa A plis B. Gon pakèt moun ki reyisi la, yo pa t menm pase nan mikwo. Bon, yo pa menm konn si mikwo la egziste. Èske yo pa pase? And you need to understand that social media is just like a kitchen. You cook, I cook, he cook, he cook, we cook, li cook. Èske w konprann? Sa fè anpil nan nou lè m di nou, bay Dibango yon ti entèvyou, nou tout pè, paske nou konnen kote nou pral foure erè, Dibango ap di non, on ne dit pas ça comme ça. On dit tel bagay, tel. Menm jan l te fè Lewa. Yes, m konprann de sa part, c'est un petit peu arrogant. Ebyen djòl la ap fè gouyad. C'est un petit peu arrogant. de n'avoir dit ça, de ne pas dire ça, de. Se awogan kanmenm. But you have to give him this guy time until li build himself nan lòt kominote. Pa di wi, w ap nye drapo, nou tout nou pa nye drapo. Bon, te Ayiti ou t al fè yon ti entèvyou kote ke rat pa kaka yo t ap kouri dèyè w la, bon, ou ka toujou manke mouri pou w vin Etazini. Ou pa nye drapo ki ou te bon Ayisyen, ou ta ret anba Alpha et Izo. We all doing fake. When you are Haitian, you on fake. That's it. Pa vin fè kaka la. Not just because enèji nèg la rive sou ou pou l ap bagay. Dibango pa ka fè w vin plis ke jan w ye a, li pa ka fè w vin pi ba ke jan w ye a. Chak moun itilize fason yo pou yo fonksyone. Nou menm Ayisyen kite sousou, kite ipokrit. Kisa Dibango gen ansanm avè w? Ki pwoblèm ki genyen si Dibango fè konnen l pa Ayisyen? Ki pwoblèm li genyen si l pale kreyòl? Konbyen fwa yon jou nou tande Dibango moute rezo sosyo l fè konnen l pa Ayisyen? Se nou menm ki soumoun, n ap mande l nasyonalite l. Lè nou mande l nasyonalite l, li chante. Li pa janm reponn nou. Li itilize yon kilti, li itilize mo dibango, dibanga, li chante an fransè. Se konsa li jere atistik li. Poukisa vi atistik li regade nou? Poukisa tout bòykote sa yo? Poukisa tout pawòl anpil sa yo pa ba l entèvyou? Pa ba l entèvyou nan koko w! Ou ba l entèvyou nan langyèt ou! Ki te mele w, ki te mele Dibango pa ba l entèvyou. Sa entèvyou Guy Wewe pral fè pou Dibango? Dibango nan yon peyi ki bay anpil opòtinite, se yon timoun li ye. Chak jou se yon sèl pawòl, nou pito siveye bagay pa moun olye nou siveye bagay pa nou. Men Guy Wewe fò w sonje anvan w Guy Wewe kote w chita la nan Florida paske w kite Ayiti pou move vi. Paske Ayiti pa bay moun, pa bay vi moun enpòtans. Ayiti pa gen avni pou ti jèn. Ou pat moun ou te ye a anvan w vin moun ou ye kounye a la. Enben kite ti gason tou, kite l viv, on timoun li ye. Dibango e 18 an l gen. Se kounye a n ap fè konnen o, on ekip radòt, konsèy w ap bay yo pa, yo pa vo lapèn. Yo pa nan plas yo. Kite l fè sa l ap fè a paske pèp la renmen l konsa. Li renmen l konsa. Ki nasyonalite l jete? Li janm di nou l pa ayisyen? Li janm vin la l fè nou konnen ki nasyonalite l ye? Se yon ekstratèrès li ye. Sa nou gen n ap foure dwèt nan twou bouda l? Se pou l mèyè kaka sou nou. M gen pou m moutre Dibango de twa mo kreyòl lè n ap pale kaka pou l kaka sou nou. Lè n ap ba l dwèt pou l kaka sou nou. Pa egzanp, pil manjèt kaka nou ye se pou l mèyè kaka pou nou raboure kaka. M pa wè ki pwoblèm ki genyen olye nou siveye afè nou, nou regle afè nou, nou toujou ap siveye bagay moun, nou toujou ta pale de moun, nou toujou ta voye konsèy, depi bagay la pa bon pou nou tèt nou cho. Epi tou nou ipokrit nou sousou, kanpe devan Dibango ap griyen dan w. Wap poze, wap fè mesye a poze l kesyon pou ou an fransè. Pandan se tan kou dèyè biwo w, kou dèyè malpwòpte chèz ou ap pale fatra.